M ap pale yon moun la, gon moun ki gon pè nan kè l. Gon moun ki, gade, ki pa gen, paske Jezikri kalme kè twouble, lespri fatige, frè m ak sè m yo. Paske pou ki move jou yo ke nou doute. Jezi mande sa wi pou nou pa enkyete. Ebyen, kèlkeswa moun k ap travèse yon moman difisil, k ap travèse yon pwoblèm, n ap di w pa enkyete. Ne vous inquiétez de rien. Lespri Senyè a kouvri w. Pèp ke m di w ke jodi a, sitiyasyon ke w ap travèse a, moman nwa, moman difisil w ap travèse a, li gon tan. Menm jan toujou di chanson pa janm dire 9 mwa. Li gon tan lap fini. Moman de fawouch, moman d'imilyasyon, moman de pèsekisyon, moman ou wè moun ap leve kont ou. Pa enkyete w, paske Bondye pral fè yon wout. Nou sot nou talè a, pawòl Bondye pral endike nou, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. Gen anpil nan nou, ou konn sa k fè ke nou poko ka redrese, paske ou a mennen m jan ou vle, menm lè mwen pa vle, ou a mennen mwen, ou a fè mwen jan ou vle, mennen mwen kote ou vle. Menm lè mwen pa ta vle, ou a fè m jan ou vle, menm lè. Paske gen anpil nan nou, n ap chante n di, w a mennen m kote w vle, w a fè m jan ou vle, men nou toujou rete lan menm. E sa fè ke lè n ap priye, nou di, tankou yon bout glas, m vle fini lanmou, paske dlo a kisa l ye? Dlo a tounen glas. E glas la retounen dlo ankò, nou toujou rete lan menm fòm nou ye a. Paske legliz la bezwen chanjman, ou bezwen lave lan dlo ak lan lapawòl selon Efezyen 5 vèsè 26 a 27. Paske vrèman, gon tanpèt, il parle aux flots en demance, la mer les vents font silence. Bondye beni w wi.